sa n ap rele m nan. Kajou. Alo. Bonjour Carolina. Bonjour. Kòman w ye la? M trè byen. Kijan Kajonèt ye silteplè? Ou okipe pitit ou ap mande pou pitit la? Bon pitit mwen pou mwen m pa ka mande pou li? Kajonèt trè byen Kajou. Ok, gade, m rele w se paske lòt semèn nan m pral voye bwat ki gen bagay pou Kajonèt lakay ou a. W ap fè bwat pou voye Ayiti? Ya. Ok. Gade non, te m mande w yon sèvis. Ki sèvis sa? De won bèl soulye sou nèt lan. Achte l voye pou mwen non avèk yon vye perik. Sanble w bliye, sanble w bliye dènye fwa m antre m di w m ap vin lakay ou, ou di m konsa ke w gen mari kounye a e ke m pa ka vin desann lakay ou. Ebyen ou wè perik la avèk soulye a, se pwoblèm mari w, sa pa pwoblèm pa m. Konsa yo montre w pale ak moun? Non, non, ou pa gen dwa pa, ou pa gen dwa pale pawòl konsa avè m, ou enève m. Konsa yo aprann ou pale avèk ansyen fanm ou? Ou pa gen dwa pale pawòl konsa avè m, sa pa gade m. Mèsi. Ou pa bezwen fè diskisyon. Bon, mwen menm mwen rele w se paske m gentan achte wipes, m achte diaper, mwen bezwen konnen ki lèt Kajonèt bwè pou m ka achte yon kès, yon 2 kès pou m mete nan bwat la pou li. Enben konpè m, Kajonèt pa bwè lèt non, se alètman m fè pou li. Kijan l pa bwè lèt la? Li pa bwè lèt nan bwat. Menm dlo cho l pa bwè. Se nan po tete m li rete. Timoun 2 zan nan alètman toujou? Kisa w ban m la Carolina? Nan laj sa pou timoun ta nan alètman? Li pa manje anyen, li pa bwè anyen. Po tete a. Po tete a fin blèm nèt. E ladan l li chita. Oh. Gen de pafwa m tèlman mal nouri, m pa byen manje, se van l rale. Epi w konnen l piti. L ap pran gaz. Donk ou pa menm bezwen ap plede achte pil bagay mete lan bwat la, mete bagay pou m manje mwen menm. Se manman an ki pou nouri kounya la pou pitit la li menm li ka jwenn lèt pou l rale. Kisa pou m mete bagay nan bwat voye ba voye lakay ou? O pou m voye bagay pou ou menm pitit ou avèk mari ou? Di m kisa pou m ba ou pou ou menm ou pran swen tèt pa w pou pitit mwen an ka tete kòm ou di m se nan alètman l ye. Enben, gade pou w wè si w te ka voye 500 dola pou mwen chak mwa. Oh! 500 dola? Kote m pral jwenn 500 dola sa, Carolina? M pa wè poukisa w sezi a non, Kajou. Ey, m pa gen lajan Petro Caribe a nan men m non. M pa gen kabrit m ap vann gouvènman mwen menm. Tout bagay moute tèt nèg nan peyi a. Lè w rantre nan makèt avèk 1000 dola ayisyen nan men w, konbyen sachè w kenbe nan men w? Se yon grenn sachè w kenbe nan men w wi. E pou lawont je ki fè yo pa ba w yon sachè nwa nan makèt la pou kenbe. Bagay chè men w egzajere, ou egzajere. Li pa ka tout kòb sa. M ap gade sa m ka fè men li pa ka 500 dola. 500 dola montan minimòm pou voye pou m byen manje, byen bwè. On pati pou makèt, on pati pou mache piblik. M p ap ka rete twòp nan telefòn nan non, Kajou, m pa gen enèji. Tande. M pral bay tete. Babay. Bye. Alo? Gade koze mesye, men fi a rakwoche sou mwen. Bon, m pa janm sezi konsa non. Epa Carolina bezwen m okipe tout fanmi l pou li? Mwen m panse se ka Jonette sèlman m gen avèk fi a, epi sanble pitit li fè avèk nèg sa, plis nèg la, plis li menm, sa fè 4 timoun m gen nan kay sa. E pran m mal pran ka Jonette wi. Gade ka Jonette pit fi m, ou gen pou fè 20 tan nan tete. Ou konn poukisa w ap nan tete bebe? Paske se nan tete pou ye pou papa w okipe m. Wè yon senp bagay m mande l pou l voye ban mwen pou l met nan bwat lan wi, li fè m konnen ke si m pa gen mari. M pral moutre l ke m gen mari. Kajo se yon move nasyon li ye, move lawon, move moun, move grenn, nèg sa yo. Oh Jezi, Jezi poukisa se nan kalamite sa m tonbe mesye. Valè bon gason m te gen sou wout mwen. Ki te ka pran swen m, okipe m. Menm si yo kite m, yo t ap okipe m. Yo ap okipe pitit ou. Yo okipe. Sa fè lè w wè ou gon chans, ou gon nèg ki t avè w, ki kite w, pa avè w ankò, ki gen pitit avè w, ou wè l okipe pitit li, l okipe w. Ou se moun ki pou priye, leve chak maten, priye, di Bondye mèsi paske ou pa jwenn bagay sa yo ankò. Ou pa jwenn yo. Mesye yo pa p okipe w depi yo kite avè w. Bon pa mande Bondye yo konnen w gen lòt nèg. Yo pa p okipe w ditou. Kote w pase yo p ap pase la. Tèlman moun yo vin mechan. Kajo pa fin twò move lawon non. Li vin rive yon lè l konnen l gen pitit avè m, epi t la bèl li sanble avè l. Li bagay mwen. Li di l ap okipe pitit li, li okipe pitit li, jere ti pitit lan. Men mwen menm li pa vle wè m ak je. Kounye a la se nan tete pou rete Kajonèt. Pou papa w okipe m. Epi w wè, ou konn papa w sou rezidans. Wè lè l vini, l vin chèche w. Pase on bon lè, m konnen l pral di l pral avèk pitit li. Kajonèt leve kò frape atè, rele anmwe, ou pa prale san manman w. E byen sa m di w lan? Ou pa prale san manman w, ou pa prale san toutounèt, ou pa prale san toutou. Tande? Pase fò Kajo respekte m ki te fè pitit pou li an. Gade nan 500 dola w wè l pral voye ban mwen la a cheri m nan, manman w pral byen pase. Pa gen gaz deja nan peyi, peyi bloke, m pral achte 3 doum gaz met nan kay lan la. M pral achte manje pou nou manje, m pral achte lès mete nan tèt mwen, m pral byen pase la. M pral achte kabrit pou m manje pou m bwè bon ji. Ou konnen fò m ba w tete. Fò w tete cheri. Kounya la, ou la pou kite tete 20 tan. Lè w fin fè fakilte w ap kite tete manman w.